lekòl ki nan katye favorize e lekòl ki nan katye defavorize. Donk, si yon paran t ap tande w la, li sipoze di tèt li, eben, m ap demenaje al rete nan yon katye favorize pou pitit mwen ka al nan yon bon lekòl, pa vre? Paske mwen menm, mwen ap travay nan sistèm nan, dèfwa w konn rive devan lekòl la pou w rantre, ou wè yon machin polis devan. Donk, se kòmsi timoun yo, yo pa an sekirite nan lekòl sa yo. Ou konprann? Donk, antanke paran, rasyonèlman palan, e si m bezwen pitit mwen an reyisi, fò m ta di tèt mwen, ebyen, kite m demenaje pou m al abite nan yon katye favorize, pou pitit mwen ka vin nan yon lekòl favorize, kote pou l nan yon anviwònman ki gen anpil stimilis, yon anviwònman ki gen anpil resous, pedagojik e edikatif, e yon anviwònman sekiritè pou pitit mwen. Kisa w ta di a paran sa yo ki ta panse fè chwa sa a? Anben, sa w di a, Manzè Elida, mwen konstate l e se yon bagay ke nou trete nan liv la, kote ke gen yon seri de paran, yo fè konsta a ke nan yon seri de lekòl, non sèlman lekòl sa yo non pèfòman, lekòl sa yo, yo manke resous e yo gen pwoblèm sekirite. Kote ke yo konnen lè yo voye pitit yo lekòl, non sèlman timoun nan li p ap aprann, lòt elèv pè li ka menm arive blanchi l, rekrite l nan gang, elatriye. Donk, paran ki fè konsta sa a e ki gen mwayen pou yo al rete nan yon katye favorize pou pitit yo ka ale nan, antre gimè, bon lekòl, gen paran ki fè sa. Anben, liv la, nou kòmanse l avèk yon anekdòt konsa, kote ou jwenn Peti Kal, paran l ki fè konsta sa, al rete nan yon bon katye pou Peti Kal ka ale nan yon bon lekòl. Men sa ke souvan literati a montre. E eksperyans. Eksperyans. Montre tou. Eksperyans pèsonèl montre tou. Se ke ou jwenn lè timoun nwa la, ann di ke ki al nan, antre gimè, bon lekòl sa yo, ki souvan vle di yon lekòl kote ke se majorite elèv ki nan lekòl la, se blan. E souvan petèt timoun sa a gen dwa se sèl li menm ki nwa nan klas la oubyen li jwenn yon lòt, men ou p ap jwenn plis ke de ou twa nwa nan yon lekòl konsa souvan. Donk sa w pral jwenn, ou jwenn de reyaksyon posib an jeneral. Gen yon seri de timoun rapidman yo reyalize ke yo pa nan ben yo, gen yon entwisyon ki di yo ke lekòl sa pa fèt pou yo, e yo pa santi yo byenveni, pa konsekan yo efase tèt yo entansyonèlman. Ou gen dwa jwenn timoun sa yo, yo al chita jis dèyè, menm lè yo konn repons lan, yo pa leve men yo, yo pa leve men yo, ou konprann? Paske yo deja konnen ke la a pa la m. La a se pa pou mwen, se pa pa m, e ke pwofesè a gon seri de esteryotip ke l epouze de mwen, donk mwen pa vle desi li de sa l panse de mwen, donk te m efase tèt mwen. Je suis gentil. Janti konplètman efase. Ok? Li pasif. Li trè trè pasif. Ok? A lekstrèm de sa, ou gon seri de ti nwa kounye a ki pral di, m konnen ke nou pa renmen m, m konn sa nou panse de mwen, donk m pral pran yon posti pou nou pa ranse avè m. Donk, tout stereotip ke nou enteryorize de mwen menm nan, m pral manifeste l. Lè m lekòl la la, m pral, se Lil Wayne menm m pral ye. Se 50 Cent menm mwen pral ye. Ou konprann? M pral moutre w pou pa ranse avè m. Genyen lòt timoun menm tou ki nan sitiyasyon sa, e sa trè prevalan, men malerezman yo pa pale de sa. Yo pa ni ale a lekstrèm yo, men yo di, ah, m pa ka pran bagay sa. Yo se de konfòmis. Non, pa konfòmis yo, yo menm, yo menm arive swiside tèt yo. Sa se yon bagay ki trè prevalan. Konfòmis lan souvan, li menm se li ki pasif la. Li efase tèt li. Men timoun ki pa konfòmis lan, li pran posti ke ou pa pran sa avè m, ou pa vin betize avè m. Ou menm, ti blan, ou konprann, m konnen w se yon rasis ou ye, m ap mete m yon jan pou pè m. Ou konprann? Then, ou gon lòt gwoup ki ka menm arive swiside tèt yo. Oubyen yo pa janm met pye yo lekòl ankò. Yo pa janm. Y ap tann kilè pou 16 an rive pou yo pa met pye yo lekòl. Vwala, yo dekwoche lekòl. Donk, nan liv la, nou bay sa tretman anpil, e mwen pa di on paran ou pa dwe mete pitit ou nan lekòl favorize, paske vrèman vre, n ap viv nan yon mond ki fè yon seri de demann teknolojik, ou konprann, yon seri de demann ekonomik, donk fò w prepare pitit ou pou fè fas avè l. Donk si w al pran l, ou mete l nan yon lekòl kote yon pwofesè ki ta sipoze ap anseye matematik, men l pa menm ka fè yon bon fraksyon. E mwen menm, lè m te konn sipèvize lekòl, m konn jwenn pwofesè ki ap, antre gimè, ki ap anseye matematik, men ki pa menm ka fè yon bon miltiplikasyon twa chif. O, ale wè pou yo te ka fè fraksyon. Ale wè pou yo te ka transmèt li nan reyalite a. Nan reyalite a. Donk, m fè lyen ant fraksyon e reyalite a. Absoliman. Mwen menm, m p ap janm al pran pitit mwen, m mete l nan youn nan lekòl sa yo. M ta pito kenbe l lakay. Men, si ke pou mete l nan yon lekòl favorize yo, fò ke gon jan pou w ye, gon seri de bagay fò w konnen, fò w konnen, fò gon nivo de sofistikasyon pou w pwoteje timoun nan, moutre l kòman pou l pwoteje tèt li, moutre l kòman ke pou l pa ni pasif, ni agresif, men pou l asètif. Donk liv la fè sa e l trete sa.